Madame Manigat, Mesye Alò, eskize m, se Mesye Martelly ki pral reponn toutswit. Dakò, kesyon pou lè de. Wi. Apèn nou ap erite de pouvwa a, sinistre 12 janvye yo pral an plen nan peryòd pluviöz lan, siklonik lan. Konkrètman, kisa nan plan nou, nou genyen pou nou relokalize yo, mwayen pou n fè sa, epi tan nou bay tèt nou pou n rive fè l? Malerezman, depi tanto 1 an e 2 mwa, nou ka wè kisa ke aktyèl gouvènman an fè pèp la kado. Li fè l kado yon vi anba tant, ke se pa sa nou vle, yon vi ki inakseptab. Donk fò m di ou ke pèp sa a se yon bon pèp paske yo chita tann. Nou menm, nou di ke nou gen yon plan pou yo, nou gen yon pwojè pou yo. Sepandan, nan yon peyi pòv konsa, nou deside ke nou p ap pase pa yon abri tranzitwa. Ce qui veut dire ke nou pral pase pa des projets de low cost housing, des maisons à bon marché, ke n ap ka enplemante. Pa egzanp, l ap pran w, si m pa twonpe m, 2 semèn pou fè yon kay, oubyen se 2 semèn ou 2 jou. Lesansyèl, se ke nou deja idantifye de teren ki egziste, nou gen pwojè yo, kote ke nou pral konstwi omwen 20 000 kay pa ane, omwen. E kounye an, nou pral mande kote m ap jwenn lajan, se la ke la chose devient la plus facile, paske nou fè rechèch pa n deja, men n ap rete ankò sou afè kay la, pou m di ke nous avons identifié, par exemple, une bonne parcelle de terre, kote ke non sèlman nou pral vin avèk low housing, kay a bon mache a, men nou vle devlope pito des communautés, paske nou verifye l, nou wè ke lè ou retire moun nan yon kote, ou retire l plas Bwaye, ou al mete l Titanyen nan yon kay, li p ap menm vle rete nan kay la, menm si kay la bon. Donk, il ne s'agit pas de pou ba yo kay, il s'agit pou ba yo yon anviwònman ki gen lekòl, ki gen yon klinik, ki gen travay, ki gen des parcs, ki gen lasante. E pou sesi, se yon pwojè k ap pran tan, men n ap kòmanse l dès que n antre, paske nou idantifye teren deja e nou idantifye lajan. Pour parler de l'argent, on a relevé une liste lajan ke nou ka jwenn disponib rapidman dès que nou monte au pouvoir, juste par une bonne gestion des affaires. Premyèman, nou gen 322 milyon dola ke nou pèdi lan sur la frontière, dû à la contrebande. 322 millions de dollars. Nou gen 100 millions de dollars ke nou ka kreye avèk l'optimisation de la gestion financière, en parlant des chèques zombies, des per diem, de la gasoline et des voitures de l'État, des voyages. Nou gen 50 milyon ke nou ka jwenn dans une bonne gestion de l'EDH. Attention, ces chiffres sont disponibles, c'est une affaire publique. 200 millions, 200 millions ke nou ka atrape qui viennent de projets fictifs de l'État et de surfacturation. Ki vle di ke Leta k ap jere nou jodi a, li gen fo pwojè l bay pou l fè lajan. E li gen surfacturation. Nou gen 100 milyon dola ke nou ka jwenn nan mauvaise utilisation des fonds de l'international. L'international. Gen de kòb ki mal depanse. Nou gen 132 milyon ke nou ka jwenn nan lutte contre la fraude, la contrebande, la collecte des taxes et la bonne gestion des douanes. Se pa mwen ki vin ak dosye sa, li disponib la, an Ayiti. Mèsi.